pa aji byen anvè yon moun paske jodi a li byen pale avè m. Demen l pa byen pale avè m. Nan kreyòl yo di jan w vini an, se konsa m pran w. Ou byen vini, m byen bagay avè w. Ou mal vini, m atrape w depi anwo. Non, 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 e pa konsa l fonksyone. Lè w gen labonte lakay ou, ou fè yon alyans avèk Bondye e ou fè yon alyans avèk tèt pa w pou fè moun byen, pou pale avèk moun byen, pou trete moun byen, pou aji avèk moun byen. Moun nan byen vini, ou trete l byen. Li mal vini, ou trete l byen. Li bon pale, ou trete l byen. Li mal pale, ou trete l byen. Paske bonte m nan, li pa baze sou aksyon, li baze sou alyans ke m fè avèk Letènèl. À partir d'aujourd'hui, m ap manifeste l'amour de Dieu nan lavi m. Si w konprann sa m di a, di glwa. Li pa baze èske se yon bòn jounen, èske se yon movèz jounen. Èske nou konprann sa m ap di a la? Li pa baze èske w byen pale, èske w pa byen pale. Li pa baze ki tip de moun ki vin devan m. Èske se yon moun ki bon, èske se yon moun ki mal elve. Se ke lè m vin an Jezi, mwen fè yon alyans avèk Kris. M p ap pale menm jan m te konn pale ankò. M p ap aji jan m te konn aji ankò. M p ap itilize pawòl mwen te konn itilize yo. Senyè, m fè alyans avè w pou m manifeste l'amour de Christ nan lavi m. E kounye a, apati de alyans sa, alyans sa regilarize konpòteman m. Èske w konprann sa m di a la? Li regile konpòteman m. Li standardize tout konpòteman m.